Genyen de pwosesis regwoupman familyal ki an kou, ou menm ki deja isi Brezil, ou kapab rantre fanmi w soti ann Ayiti pou vin viv ansanm avè w isi Brezil. Ebyen, de fason ou kab fè regwoupman familyal sa yo, de pwosesis sa yo ki an kou pou le moman, ki ap fonksyone pou le moman, kisa ki pi fasil, kisa ki pi favorab ou menm ki ta renmen fè regwoupman familyal? Ebyen, se sa nou vin fè yon ti pale ansanm avè w sou chanèl pa w la, sou chanèl Enfo Vwayaj TV. Bonjou, bonswa zanmi m. Byenvini. Pa bliye abòne avèk nou e pataje videyo nou yo afen ke chanèl la kapab avanse. Paske sou chanèl la, nou la pou n kapab pote tout enfòmasyon nou konnen ki nesesè e k ap bon pou ou. Ebyen, zanmi m, nou vini pou nou kapab pataje enfòmasyon san pèdi tan e pou nou kapab fè yon analiz nesesè ansanm avè w sou pwosesis regwoupman familyal pou moun ki deja Brezil e ki genyen rezidans Brezil ki ta renmen rantre fanmi yo isi Brezil. Nou konnen aktyèlman genyen de fason ou kapab fè regwoupman familyal. Premye fason an, se aktyèlman, kòm nou konnen sa nou pral di a, e gen anpil moun ki petèt ki ta kapab konnen li tou, gen anpil moun tou ki petèt ki pa konnen l, se sa k fè nou mande w kapab pataje videyo a epi abòne avèk chanèl la afen ke anpil moun ki kapab bezwen enfòmasyon an kapab rive jwenn enfòmasyon an. Ebyen, premye fason an, kisa l ye? Se yon imèl OIM mete a la dispozisyon pou moun ki deja gen rezidans Brezil, li kapab voye dokiman pa li, premyeman, rezidans li, paspò ayisyen li, ke li genyen isi, ke li te rantre isi Brezil, menm si li espire, li kapab pran dokiman sa yo pou l ale nan notè Brezil ansanm avèk yo, epi apre kwa pou l kapab voye sou imèl sa ke OIM mete a la dispozisyon pou fè regwoupman familyal. Ebyen, pou le moman, imèl sa a li menm, OIM pa resevwa dokiman sou li. Li te di nan nòt ke li te fè soti semèn pase a ke moun k ap fè regwoupman familyal sou imèl sa a, yo pa bezwen voye dokiman sou imèl la aktyèlman paske imèl la p ap resevwa dokiman. Yo p ap resevwa dokiman pou imèl la. Men si w ap gade nan ekran nou an, nou poste, n ap poste imèl la pou ou, kòm anpil moun gentan konnen l, e petèt ou menm tou ki pa t ankò konnen l, n ap poste l sou ekran pou w kapab wè imèl la. Epi, se sou imèl sa, nan youn nan pwosesis regwoupman familyal yo, se sou imèl sa, ou menm ki deja Brezil, w ap voye dokiman ki se rezidans ou, kopi paspò ou, avèk kopi paspò ou, avèk kontra kay, kontra travay kote w rete, w ap al avèk yo nan notè, epi w ap mete so sou yo nan notè, w ap otantifye yo, epi w ap voye yo sou imèl sa bay OIM. Men pa bliye, kòm nou deja di w, imèl sa aktyèlman li p ap resevwa dokiman, OIM te di ke yo p ap resevwa dokiman sou imèl sa e aktyèlman. Se youn nan mwayen ou kapab fè regwoupman familyal, men ki pa disponib pou le moman. Lòt fason ou kapab rantre fanmi w pa regwoupman familyal ke anpil moun deja konnen pwogram sa a, yo rele li pwogram Lula. Se depi ane pase, depi 10 avril 2023 te genyen yon nòt ki te soti nan gouvènman Brezil ki te pibliye, ki te fè konnen depi 10 avril 2023, epi nòt sa te fè konnen ke anpil Ayisyen ap gen opòtinite, tout Ayisyen pou byen di w ap gen opòtinite pou kapab rantre fanmi yo sanzavwa yo pa bezwen al pase nan OIM. Ebyen nòt sa a te pibliye nan Diário Oficial de gouvènman Brezil depi 10 avril 2023. Ebyen, apati de dat sa a, yo te vin kreye yon sistèm kote e ou menm ki deja isi Brezil, ou kapab kreye yon kont sou gouvènman, sou sit gouvènman Brezil la, epi ou ranpli tout, ou plenche tout dokiman sa yo, e apre kwa, Ministè Jistis isi Brezil analize tout dokiman yo ke yo mande ke ou menm ou voye a, epi apre kwa si tout dokiman yo ok, y ap transfere dosye a nan anbasad Brezil ann Ayiti, epi anbasad Brezil la ap rele moun ann Ayiti a pou l kapab, fanmi ke ou gen ann Ayiti a pou l kapab al resevwa viza. Men kòman pwosesis la fèt, ki tip de moun ki kapab antre nan pwosesis ke anpil moun rele pwogram Lula a, ki se yon nouvo regwoupman familyal ke gouvènman Brezil la te mete an kou e ki t ap fonksyone depi mwad me 2023 e jiska mentnan n ap pale ansanm avè w la a k ap fonksyone. Ki tip de moun ki kapab rantre sou pwogram sa a? Se ou menm ki deja isit, ou genyen madanm ou, pitit ou ann Ayiti, frè ou, sè ou, manman ou, papa ou, gran papa ou, grann ou, ou kapab antre moun sa yo sou rezidans ou. Ou kapab fè pwogram ke yo rele pwogram Lula a pou moun sa yo kapab rantre nan regwoupman familyal la pou yo vin isi Brezil. Ebyen, kòman pwogram nan ap fonksyone? Èske se yon pwogram ki fonksyone trè rapid? Èske pwogram Lula a avèk pwogram voye dokiman sou imèl nan OIM nan, kisa ki pi fasil, oudimwens kisa ki pi rapid nan yo? Pa bliye, depi tout dokiman w ok, epi imèl OIM mete a dispozisyon an, li prè pou resevwa imèl, li prè pou resevwa dokiman, ebyen, w ap voye dokiman yo sou imèl OIM nan, epi nan yonn oubyen 2 mwa, y ap rele w, y ap voye repons ba ou pou moun ann Ayiti a kapab pote dokiman pou l al depoze. E pwogram Lula a, pwogram ki kòmanse depi mwad me 2023 a, ebyen se yon pwogram tou ki toujou ap fonksyone nòmal. Se yon pwogram ki toujou ap fonksyone, anpil moun ki te fè pwogram nan menm lè l te lanse a depi mwad me, moun gen anpil nan yo ki deja jwenn viza yo e anpil nan yo tou deja isi Brezil. Men, pwogram nan aktyèlman la a li an kou, nan ki mwa yo ye? Pwogram nan te kòmanse depi mwad me 2023, yo te kòmanse fè pwogram nan, anpil moun te voye dosye e anpil moun tou te gitan jwenn. Men aktyèlman yo nan mwad jwiyè avèk pwogram nan. Sa vle di ke moun ki te fè pwogram nan depi mwad jwiyè, ki te ranpli pwosesis yo depi mwad jwiyè, ebyen yo nan lin pou yo rele moun sa yo, pou yo voye pwotokòl pou moun sa yo kapab ale anbasad Brezil la ann Ayiti pou y al fè pwosesis pou viza a. Ebyen nou wè antre pwosesis regwoupman familyal voye imèl nan OIM avèk pwogram Lula a, se 2 pwogram k ap fonksyone, men nou wè pwogram Lula a li pran plis tan pase moun ki te fè pwogram nan depi mwad jwiyè ane pase, moun sa yo gen yo poko rele, yo nan mwa jwiyè toujou. Ebyen si pa egzanp ou menm ki te voye imèl ou nan OIM lè imèl la ap fonksyone, ki te voye dokiman w sou imèl OIM nan, si imèl la ap fonksyone, si OIM ap resevwa dokiman, nou wè resevwa dokiman, voye, fè pwosesis regwoupman familyal sou imèl la, se yon pwosesis ki pi fasil e ki mwens konplike. Paske pwogram Lula isi Brezil, se yon pwogram ki mande, premyèman, moun nan sipoze kreye yon kont sou sit gouvènman isi Brezil la, epi pou l ranpli tout dokiman ke yo mande yo. Nou pral moutre w lis dokiman sa yo anba isit. Moun nan dwe ranpli tout dokiman sa yo, ki moun Ayiti a dwe voye tout dokiman ki ann Ayiti bay moun nan an PDF, epi ansanm avèk dokiman moun isi Brezil la, pou moun nan antre yo sou sistèm Ministè Jistis isit, ki se sit ke yo mete disponib lan. Epi, aprè pou Ministè Jistis ale analize pwosesis la, si tout dokiman yo mande yo, ou ranpli yo nòmal, w ap rete tann pou lè yo fin analize dosye w la, se yon dosye ki kapab pran plis ke 2 zan zanmi m. Paske gen moun ki te fè dosye a depi mwad jwiyè ane pase, apèn la a yo sot antre nan mwad jwiyè, mi nou nan mwa dout. Mi nou nan pa avanse nan mwa dout la, se apèn yo sot antre nan mwa jwiyè. Alò zanmi m, se yon pwogram k ap fonksyone nòmal, men li mande senpleman pou w genyen ti pasyans. Paske, si w pa genyen pasyans zanmi m, w ap kòmanse pwogram nan, epi w ap kite l. Men èske sa se yon pwoblèm li ye tou? Si pa egzanp ou gen tan nan pwogram Lula a, men ou ta renmen OIM vin dispoze imèl la pou moun voye dokiman, ou ta renmen rantre nan pwogram, nan regwoupman familyal ki fèt nan OIM nan, sa p ap yon pwoblèm. Depi se ou k ap fè l, se pa kòb w ap depanse, se pa moun w ap bay fè l pou ou, ou kapab antre nan toule de pwogram sa. Alò, sa k tonbe avan an, zanmi m, se ou mache avè l. Paske nou konnen kòman peyi Dayiti ye, e ou menm ki deja gen anpil tan isi Brezil, ki gen pitit ou an Ayiti, petèt ou gen 7, 9 an ou poko wè pitit ou ak madanm ou, ou sipoze fè le pli nesesè posib, paske nou wè peyi Dayiti, pezapi se pi mal l ap pi mal, menm si nou kwè an Dye, gen yon jou ke peyi a kapab chanje, gen yon amelyasyon pou peyi Dayiti. Men ou menm ki gen anpil tan ou poko wè madanm ak pitit ou, ou sipoze mete men w dan la pat, ou fonksyone ak toule de pwogram sa yo, sa k soti avan an, ou mache avè l. Alò zanmi m, nou la a dispozisyon w si w bezwen èd nou pou ranpli dokiman pou pwogram Lula a isi Brezil, nou la pou nou kapab ede w. Si w bezwen tou voye imèl, voye dokiman sou imèl ke OIM mete pou fè regwoupman familyal la, nou menm tou n ap ede w. Lè imèl la disponib, n ap ede w. Sèlman, antre nan gwoup WhatsApp nou. N ap enfòme w tout sa ki gen pou wè avèk vwayaj. Se sa fè n ap mande w abòne avèk chanèl la epi bay yon like, pataje videyo a. E se avèk anpil pèn tou kote ke n ap prezante w videyo sa a. W ap gade pou wè se te vandredi ki te 9 out la kote avyon sa li menm li te tonbe nan peyi Brezil. Li te pote 62 pasajè e tout moun sa yo te arive pèdi lavi yo zanmi m. Nou konnen pandan n ap viv sou tè sa a nou fè fas avèk tout sòt de trajedi paske n ap viv nan yon mond ki ranpli avèk peche. Tout bagay kapab rive, tout bagay kapab pase. Jan w ap gade la se vandredi ki te 9 out la, avyon sa te tonbe Brezil nan yon vil enteryè nan São Paulo. Avyon sa t ap soti Cascavel, li t ap desann, li ta prale São Paulo nan èpòt Guarulhos la. Avyon sa li menm kote w ap gade nan videyo sa la, jan w ap gade l la, se konsa avyon an te arive tonbe, pa t gen moun ki te sove ladan l zanmi. Se te jedi, jou vandredi ki te 9 avril la, trajedi sa a te pase nan São Paulo. Avyon an t ap soti Cascavel e li ta prale São Paulo. Se yon avyon ki fè vòl nasyonal antre Brezil menm. Se avèk anpil pèn, malerezman, daprè enfòmasyon, erezman pou byen di, pa t gen okenn Ayisyen ki te nan vòl sa a. E, men, tout moun ki te nan vòl sa a te arive pèdi lavi yo. Pa t gen moun ki te sove. Cuidado de explodir, meu, cuidado. Não tem o que fazer. Wè zanmi m, se jan w ap gade la, se konsa sa te ye. Sa te tris. W ap gade kòman avyon an ap vire anlè a, li pèdi kontwòl, l ap vire tou won. Pa t gen lòt mwayen, se eksplode. Pa bliye abòne avèk chanèl la e bay yon like, pataje videyo a zanmi m. Afen ke ansanm ansanm nou kapab avanse, ansanm ansanm nou fò. Ke Bondye kapab beni w, nou kapab wè ankò nan yon pwochen videyo.